Bondye beni nou, gras Bondye avèk nou. Se evanjelis nou Nestor Jacques Eddy. E m salye chak grenn frè m yo, chak grenn Ayisyen, Ayisyèn, e nan pati evanjelik la, ke gras Bondye avèk nou, ke Bondye kontinye beni nou. Nou konnen m deja, se evanjelis Nestor Jacques Eddy, ke gras Bondye avèk nou, ke pisans syèl la reye sou nou. Nou konnen yon sèl fason nou kapab sipòte travay la, pèp ayisyen. M konnen nou. Nou gen anpil lanmou lakay nou avèk frè sè nou yo. Ban m yon ti grenn abone pou pati videyo a bay like la. Ke Bondye beni w. Gade l, gade videyo a epi tande l. Epi fè yon lòt zanmi w tande videyo a. Epi konsa tou ap ede travay la fèt. Ede mwen. I love you. Mesye pa m yo gra koulad, medam pa m yo, I love you. Bondye beni nou. M kontan wè nou. E rete sou chanèl la, rete la, fè yon ti kanpe epi tande. Tande sa. Nou tande. Lik 21. Vèsè 23 kèlke pa, Jezi Kris te sou latè, etan Jezi Kris sou latè, li an Jerizalèm, epi li fè pwofesi sa a sou pèp Izrayèl la. Etan l fè pwofesi sa a sou pèp Izrayèl la, li di, yo gen pou yo depòte nou nan tout nasyon. Pou lavil Jerizalèm, yo gen pou yo depòte nou. Men lè nou va wè pou nou tounen lakay nou, se lè tan nasyon yo va akonpli. Se poutèt sa, vin rive yon lè, nan lane 45 anviwon, Jezi Kris ale, li kite latè. E an 70, pita, jeneral Titis ki t ap gouvène Lawòm, Li antre Jerizalèm, li depòte tout Jwif yo. Lè l fin depòte tout Jwif yo, li fin depòte tout Jwif yo, Jwif yo gaye toupatou sou latè. Lè sa a, konpli pwofesi Senyè a te bay la, Li akonpli. Pwofesi sa a vin akonpli. Lè pwofesi sa a vin akonpli kounye a jounen jodi a mentnan, aben, kounye a lè pwofesi sa a vin akonpli a, lè sa a, tout Jwif yo gaye sou latè, men pa bliye, Kris di, lè pou yo tounen lakay yo, se lè tan nasyon an va akonpli. Enben, se pou sela, lè nou vin wè tan nasyon, ki lè tan nasyon vin konpli? An 1948, an dezyèm gè mondyal, swa Adolf Hitler, Mussolini, nèg sa yo, e lè Ozetazini genyen pisans li, vin gen yon òganizasyon ki rele Loni, andedan Loni siyen yon lèt, yo di pèp Izrayèl la sipoze tounen lakay yo, yo sipoze rekonèt pèp Izrayèl la tankou tout pèp. Oh Lord. Lè sa ke pwofesi a, lè nasyon an, li Akonpli, nou menm lè nasyon, tan pa nou an li fini, n ap viv sou ou lib sou latè, tan natirèl la fini, men se tan espirityèl la ki rete la, Pè Bondye avè w. Ou menm k ap tande, e sèl sou platfòm sa ou kapab tande mistè sa yo. Ou p ap jwenn yo nan denominasyon, ou p ap jwenn yo nan larelijyon, w ap jwenn yo sou platfòm sa, w ap jwenn mesaj sa yo. E lè l fin ale konsa, li fin ale, lapè Bondye avèk nou, epi li di, Lè tan nasyon yo va fini, nou va antre la, lakay nou. Lè yo fin antre, kounye a la, lè pèp Izrayèl la tounen lakay yo, kounye a sa vle di, tan nasyon an fini. Nasyon, nou menm lè nasyon kounye a, tan nou an fini. Legliz, m kapab di nou pa gen tan ankò, tan fini. Le tan est proche. Se jounen jodi a legliz la sipoze anfas le trône Jezi Kris. Twonpèt la pral sone pou legliz anlve. Se pa mesay, gen de mesay legliz la ap preche jounen jodi a, se mesay ki mete legliz la an reta. Gen de gran tribinal sou latè, gen de gran prizon sou latè. Prizon Jezi Kris e prizon Satan ledyab. Jezi Kris lè l fin ba w libète pa panse l lage w lib, li remete w nan prizon ankò. Lè Jezi Kris vin mete Ezayi, Ezayi 61, Ezayi 61, lè Jezi Kris li menm li fin pran w, Dye li menm li fin pran w, li mete w nan prizon kounye a, li ba w libète anba prizon Satan Ledyab. Ebyen li pran w li mete w nan prizon. Lè li mete w nan prizon konsa pou w obsève lòd ki anndan kwatèl li a ki mete w e pou w obsève lòd ki andedan ministè pa l la. Ki lòd? Lè w vin andedan prizon Seyè a, ou vin lib anba men Satan. Ou vin lib anba dyab pa gen pouvwa sou ou. Ou vin lib anba mantè. Ou vin lib anba fònikasyon. Ou vin lib anba adiltè. Ou vin lib avè dedominasyon. Ou vin lib avè mantè. M ap di nou yon bagay, mesye dam. Yon sèl kote ki gen sekirite sou latè, moun ki nan Kris. Jounen jodi a, pa gen yon kote nan lemonn ki gen sekirite. Ou menm ki bezwen sekirite, ki bezwen pou lavi w asire, se nan Kris pou w vin asire. Pa gen yon lòt kote ou kapab asire ankò. Pa gen yon lòt kote ou kapab jwenn yon sekirite ankò. E sèl nan Kris ou kapab jwenn sekirite. Pa gen sekirite okenn kote. Pa gen sekirite okenn kote, pa gen sekirite nan okenn peyi mentnan. Paske tan nasyon an fini. Paske se Kris ki pral vin renye. Paske Kris di, wòch yo te jete. E a se li menm ki pral sèvi pou kenbe kay la. Wòch nou te jete a, se poutèt sa Dànyèl gade li wè gon wòch ki woule. Wòch sa ki woule a, wòch sa kraze estati a. Ki estati sa? Se estati sa ki se sistèm pwotestantis la, ki se sistèm legliz jounen jodi a. Wòch la woule, wòch la kraze yo, lapè Bondye avèw, oh Lord. Men se la parole de Dieu, la mistè de Dieu revele. Daniel gade l wè wòch la woule. Li kraze estati ki te kanpe a. Lè l fin kraze estati a, estati a tounen yon pousyè tankou yon sou yon galri. Api gon van k pase, l ale avèk yo. Oh Lord! E menm jan tou, tout denominasyon sa pral refase. Pral gon sèl legliz sou latè. P ap gen divizyon ankò. P ap gen manti ankò. Nèg yo p ap kapab fè wout pa yo avèk legliz la ankò. Menm jan Jan Kalven te pran legliz la, li vire avè l. Sa p ap kapab fèt ankò. Lè sa pral gen yon sèl wa sou latè, pral gen yon sèl legliz sou latè, pral gen yon sèl Senyè sou latè, pral gen yon sèl Dye sou latè. Oh Lord! Se Senyè Jezi Kris ki se wòch sa ki kraze estati sa, estati sa ki se Lawòm, estati sa ki se legliz katolik, estati sa ki se Jezabèl, estati sa ki se sistèm mond lan, o non de Jezi de Nazarèt. Kèlkeswa pisans ki va kanpe devan tout moun ki gen pou sove yo, kèlkeswa sistèm ki bare yo nan legliz, nan relijyon yo ye a, avèk pisans syèl la, avèk pisans èg la, avèk Sentespri de Dye, yo pral demare kote yo ye a, pou yo tande le vwa mesaj, pou yo tande vwa èg la, paske tout moun yo, moman la pou tout èg yo pran zèl, pou yo kapab vole o non de Jezi de Nazarèt. Ke pisans syèl la renye, bay on lòt vi sou latè, paske moun ki pou sove yo, fò yo sove. Paske Kris di, anvan, men li, Apocalypse 10 vèsè 7, li di lè setyèm zanj lan fin kòne klewon l lan, Bondye p ap bay dèle ankò. Nou la? Bondye p ap bay dèle ankò. Bondye beni nou. Gras Bondye avèk nou. Tout fanatik Evanjelis Nestor. Tout fanatik Kris. Tout moun ki renmen la pawòl, ki renmen la verite. M mande nou pou konpal ti videyo sa, bay like, kòmantè, pataje l nan gwoup WhatsApp yo, pou blofè yo kapab konnen sa k levanjil, sa k ap bay manti, ki pran legliz, k ap blasfème non Jezi Kris. Le ministè li apostolik, li pa t gen mantè ladan l, se Sentespri ki manifeste. Jounen jodi a, andedan legliz yo jwenn anpil sistèm. Sistèm sa yo jwenn andedan legliz yo, Se met anpil pwogram anndan legliz la epi levanjil pa preche sa yo pa sifi pou nanm moun sove mesye. Mesye map di nou yon bagay levanjil se pa sa nap esplike l pou yon ti liv lawòm voye yon ti liv ki sot andedan legliz katolik e nèg yo filozòf yo ekri mesye api yo fè tout jou dimanch lan yap fè moun yo li se repete non mesye legliz la sa kap gidel se sentespri de Dye. Predikatè a e li menm ki kominikatè, sa Dye ba l pou maten an se li menm pèp la nesesite. Ou pa ka gen yon pakè pou yon pèp. Ou pa ka gen yon liv ou ekri la pou pèp la. Se sa Sentespri enspire nan moun nan nan maten li pou l bay. Legliz la, mesaj legliz la ekri deja. Legliz Kris la sipoze restore. Legliz Kris la li menm, li lè a rive pou tout bagay rive aklè. Pral gen yon sèl wa sou latè. Paske lè a rive pou tout bagay fini. Tout moun sou latè. Apocalypse 17 a kontinye li di tout moun sou latè, tout abitan, tout wa, yo tout sou avèk diven fanm movèz vi a. Ke Bondye beni nou. Gras Bondye avèk nou. Like, kòmante, konpalte nap toujou tande bèl mesaj sou chanèl sa. Ke gras Bondye avè nou. Papouch officiel, kameramann nou, gras Bondye avèw, ke Bondye beniw, ke Bondye kouvri madanm ou, kouvri pitit ou.